Bonswa les auditeurs, auditrices, chez le Master sans oublier Archel Nelson. Jodi a, m vin reprezante nou Ayiti, kote anpil zen ap gaye Ayiti. Anpil polisye tonbe mezanmi, yo touye 6 polisye nan semèn nan ki fèk pase a. E 4 apre ankò, fè 10 polisye ki arive bwè dlo dan yo mezanmi. Mezanmi gade yon doulè pou Ayiti mezanmi. Manman fè pitit li, li pase mizè avè l pou l ba li avni demen si Dye ve. Gade kijan gouvènman Ayiti mete pitit Bondye an difikilte mezanmi. Kote Repiblik Dominiken pa neglije a travay li yo toujou ap kenbe Ayisyen fè yo pase mizè nan Repiblik Dominiken. N ap gade yo la kote yon Dominiken anbrase yon Ayisyen mezanmi l ap mande l pyès li kenbe l la l an kòlèt. Ta sanble patnè sa se yon kretyen. Ok. Men ay e Pòtoprens mezanmi. Kote n ap gade la sa se Pòtoprens. N ap wè pil moun yo. Pòtoprens an boulvès mezanmi. Kote polisye pran lari mezanmi, yo lage dèyè Ariel, y ale dèyè Ariel nan èpòt, yo di Ariel p ap antre sou pouvwa. Tout polisye mezanmi, mete yo o serye, tout sa bandi yo ap fè a, se Ariel ki mete yo ap fè ravaj sa, fè polisye ap pèdi lavi yo devan bandi. Mezanmi, ou pa ka bay yon polisye 10 grenn zam mezanmi pou l al nan lagè mezanmi. Hein? Ou pa ka ba li 10 bal pou l ale nan lagè. Hein? Poutan bandi yo gen kenenpòt milyon nan men yo. Hein? Sa enposib. Hein? Pou moun nan ale nan akademi mezanmi, tout bagay etidye, hein, pase mizè mezanmi, pou e sa k arive, pase pitit Bondye yo mezanmi, hein, kote pitit Bondye yo, polisye sa yo pèdi lavi yo mezanmi devan bandi, sa k fè sa gouvènman Ayiti a ki pa bon. Hein, mezanmi prete m sekou pou gouvènman chawony sa, eskize m mezanmi ki fè m di sa, hein, pase li fè m nève la mezanmi, gouvènman chawony sa ki gen Ayiti a mezanmi, m pa ka konprann ki fè pitit Bondye ki inosan ap pèdi lavi yo, gwo zotobre yo, gang nan yo chita anndan sou biwo yo, voye inosan yo al mouri mezanmi, planifye al voye inosan al mouri devan bandi. Ou wè sa m ap di nou an, hein, pou bandi yo sa fè it, hein, hein, pou sa yo leve non yo, voye yo al pèdi lavi yo mezanmi. Tout sa k chita anndan yo, tout se gang. Ou wè sa m ap di w la? Tout gwo chèf yo k chita anndan yo, tout se gang. Hein? Fè, gade kote yon Dominiken kenbe yon Ayisyen mezanmi, hein? Fè l pase mizè, al mete yo nan prizon, pase mizè nan Repiblik Dominiken, gade jan l anbrase l. Jan w wè l la pyès la lonje ale a, kit li te bon, kit li pa t bon, li pral nan prizon, l ap pran. Se imigrasyon li pran, deja voye misye Ayiti al pase, mete l nan prizon anvan, fè l pase mizè, apre sa l mete l Ayiti. Sa k fè sa? Gouvènman Ayiti a k pa bon. Gouvènman Ayiti a mezanmi, gouvènman Ayiti a. Mezanmi, m ap mande nou menm pèp ayisyen, m ap mande pou nou antann nou mezanmi, pou Ariel ki sou pouvwa mezanmi, dek niche Ariel ki sou pouvwa pa kite l moute palè ankò. M ta renmen bèl travay sa n ap fè a polisye yo, m ta renmen pou nou kenbe la, pou nou pa janm neglije kenbe travay la la mezanmi. Nan mouda Ariel Ayiti k ap bay difikilte touye pitit Bondye Ayiti mezanmi. Tanpri mezanmi edem avèk chanèl la tou pou tout enfòmasyon ki gen pou nou kapab jwenn li. Abòne avèk chanèl la, notifikasyon nou ki klòch la peze sou li mezanmi, nou kapab jwenn tout enfòmasyon mezanmi. Bandi deja touye 6 polisye an premyeman, 4 an dezyèm pozisyon. Gen mò yo pa jwenn mesye, gen 2 polisye yo pa jwenn. Nou pa konn kisa yo fè a bandi yo fè avèl, kisa yo pa fè. E gen polis yo rache ladan yo tou. Yo pran zam nan, yo dezabiye polisye yo mete l sou zam nan sou lestomak yo. Sa k fè sa? Gouvènman chawony nan Ayiti ki pèmèt sa ap pase nan Ayiti. Gade Sendomeng, n ap kritike Sendomeng, epoutan Sendomeng se peyi l ap konstwi. Poukisa nou pa gade sou gouvènman Sendomeng? N ap di konsa, e pa kòmsi se peyi m ap jete pou peyi moun. Ou wè sa m ap di nou an? Sendomeng e peyi l ap fè. Kote l met peyi l an sekirite, bandi se kache pou yo kache. Pa gon peyi ki pa gen bandi, mezanmi. Pa gon peyi ki pa gen bandi. Men yo toujou an kachèt, yo ret anba bra. Yo pa ka devwale tèt yo, mezanmi. Yo pa ka ap soti nan lari. Yo zarenyen polis yo ye nan Repiblik Dominiken. Zarenyen. Lè m di zarenyen an, se foure tèt yo anndan tou, foure ti tèt yo deyò. E kolobrit yo ye. Bandi Sendomeng se kolobrit yo ye. Ou wè sa m ap di w la? On lè yo ka veye soti floup. Epi tou yo antre flap. Bandi Ayiti, mezanmi, yo konn kote yo ye, y ap fè chèlè, fè videyo nan lari, sot la, ka rive nan, sot nan kapital Dayiti a, ka rive lavil Jakmèl, mezanmi, y ap fè videyo mache a pye. Chèf yo konn kote yo ye. Janmen fè yon entèvansyon pou y ale, pou y al seke endividi sa yo. Moun ki inosan yo, se li menm n ap fè pase mizè ann Ayiti. Ti machann manje kwit, moun k ap vann ti dlo pou fè avni pitit yo demen si Dye ve, se yo menm bandi ap kidnape, pran ti kòb yo nan men yo mezanmi. Sa pa posib mezanmi. Gouvènman Ayiti, e avè nou menm m ap pale mezanmi. An nou eseye ranje koze nou mezanmi, ranje koze nou. Tanpri, e polisye yo, nou menm k ap fè bon travay sa nou lage nan mouda Ariel, nou gi sa e pou l fini, depi nou pa lage nan mouda Ariel, sa ap toujou rete konsa, nou menm ki rete dèyè a n ap toujou mouri tou. Rete nan mouda Ariel e pou l bay pouvwa moun k ap moute a, pou l moute a gouvènman pa l, gwoup lame pa l, polis pa l, nou wè sa m ap di nou an, chèf pa l, pou nou fè yon lòt peyi, konstwi yon lòt Ayiti. Tout chèf gwo zotobre ki sou pouvwa, jete tout, antre avèk lame pa nou mezanmi, moun ki pral sou pouvwa. E fè m ap toujou pale nou de Claude Joseph. Se Claude Joseph k ap fè yon bon travay an Ayiti. Mwen menm mwen konte sou Claude Joseph mwen menm. Claude Joseph nou wè la, se lame pa l l ap konstwi pou l antre Ayiti la fè gwo travay. Moun k ap di konsa yo pa konte sou Claude Joseph la, se e wè yo pa wè. Yo pa wè nan zye men zye yo pete. Se Claude Joseph m anvizaje Ayiti mezanmi. E Gade jan chèf Sendomeng anbrase nonm nan, yon kretyen, pitit Bondye mezanmi. La papye l nan men l wi. Li pito pran papye a l ap gade, verifye, li wè l wi. Li gen pou l di l bennsiw, li bennsiw, yo toujou ap di l bennsiw, li espire. Non monchè l pa bon. Gade ti machann an Ayiti, Pòtoprens, gade an difikilte, zam ap tire, bandi nan lari, yo pa ka mache, yo pa ka fè mache mezanmi. Grangou ap touye pitit yo lakay yo, pa ka, sa yo gen pou yo pa ka al vann li, soti nan lari pou al chache lavi pou pitit yo anndan kay pou fwaye yo. Hein? Poukisa n ap fè sa? Ayiti mezanmi, an nou leve kanpe. Gwo zotobre yo k ap mete Ayiti an difikilte a. Hein? Nou menm e kòmsi gwo chèf yo, se nou menm ki bandi a menm. Hein? Chèf, gwo chèf yo ki anndan, ki chita dèyè biwo, se nou menm ki bandi a. Anben, pa dekouraje e se abòne avèk chanèl la pou plis enfòmasyon e tout enfòmasyon ki genyen, n ap toujou jwenn li. Abòne avèk chanèl se la mwen ke Bondye beni.